Nan videyo sa, nou pral wè ansanm avèk mwen kijan pou nou rive pran pwa chak engredyan nou genyen nan fòmil nou wè kijan nou te detèmine a, fòmil pwofesyonèl nou te aprann fè nan videyo presedant yo. Nou pral wè kounyela a pwa nou te jwenn pou chak engredyan yo. Kijan pou n detèmine l pou n ka asire nou li egzat avèk sa nou bezwen an, san li pa gen ni an plis, ni an mwens. Nou konn wè sou entènèt la, moun k ap swiv sou YouTube oubyen TikTok, resèt moun konn ap bay yo. Nou konn tande y ap di, pran yon ti spoon lwil kokoye, pran yon cup pa egzanp koloidal, pran yon cup bar soap oubyen pran yon tablespoon. Inite sa yo, yo pa koresponn ansanm avèk kosmetik. Yo se inite de volume, nou itilize yo de preferans nan kwizin. Lè nou ap fè yon, lè n ap fabrike yon manje, nou konnen si nou pran yon cup oubyen nou pran yon ti spoon, p ap reyèlman gon gran chanjman ki ap pote nan manje moun nan ap fè a. Yo koresponn a fè manje. Li p ap reyèlman deranje yon resèt kwizin ou genyen. Sepandan, an kosmetik, chak grenn engredyan, sitou sa ki pi sansib yo, tankou lwil esansyèl avèk lòt bagay ankò, li enpòtan anpil, anpil, anpil pou mete l ansanm avèk presizyon. Se poutèt sa, nou fokis anpil, anpil sou kesyon byen pran pwa engredyan an. Nou fokis sou presizyon. Fòk ou byen byen pran pwa engredyan pou kapab rive genyen yon fòmil ki byen balanse, byen ekilibre. Pou rezon sa menm, nou itilize lè nou ap pran pwa engredyan nou yo pou nou fòmile pwodui kosmetik nou an, nou itilize yon pèz dijital. E tande byen, se pa nenpòt pèz dijital nou itilize. Nou itilize sa ki genyen yon nivo presizyon 0.01 gram oubyen 0.1 gram. Sa vle di, ou te mèt depoze nenpòt ti branch cheve sou li, l ap pèmèt ou ka kòmanse konte l. Yon ti gout dlo tonbe sou li, li ap gentan konte l. Donk, ou gentan wè, ou gentan konprann nan ki nivo pèz dijital nou wè mwen rekòmande nou nan klas la, nan ki nivo presizyon l elve, enòm, e li ap pèmèt nou kapab byen rive pran pwa engredyan nou yo. Nou ap itilize gram, nou itilize nan kosmetik tout, sitou moun ki kòmanse avanse, ki alèz ansanm avèk pran pwa engredyan. Sa nou pi itilize, tankou sitou ou menm ki debitan, ki fèk ap kòmanse, itilize gram, pa al konplike. Men nou kapab itilize tou ons, nou kapab itilize kilogram, depandan de ki batch size nou, ki pil pwodiksyon nou ap fè, avèk nan ki nivo ou rive alèz nan kesyon pran pwa engredyan. Si w poko reyèlman konnen kijan pou fè l, piga w al itilize lòt yo, itilize tou senpleman gram pou pi fasil. Lè ou kapab rive byen konn kijan pou pran pwa san okenn pwoblèm, ou kapab mete youn sou lòt san youn pa deranje w. Lè sa ou kapab itilize lòt yo pou evite pwoblèm. Donk, m ap repete l, ou kapab itilize gram, konsa tou ou kapab itilize ons, ou kapab itilize kilogram tou, lè ou kòmanse avanse, ou kòmanse byen konprann. Nou sot wè anlè a, mwen te pale nou de teaspoon, tablespoon oubyen cup, ki se yo menm inite de volume ke nou pa itilize ditou nan kosmetik, paske yo pa presi, yo pa egal menm bagay. Ou kapab pran yon cup dlo, oubyen ou pran yon cup lwil, e pa menm bagay li ap bay. Èske nou konprann? Yo pa gen menm dansite. Nou itilize de preferans an kosmetik inite de mas, sa nou rele pwa, inite pou pwa, ki gram, ons, kilogram, etsetera. Donk, nou wè de inite sa yo ansanm avèk mwen. Epi atansyon, piga m janm tande moun ap pale de mèt, de pous. Sa yo, yo menm, yo pa koresponn ansanm avèk kosmetik ditou. Yo itilize sa yo pou pran dimansyon. Donk, n ap itilize inite mas la ki ap pèmèt nou detèmine egzakteman ki sa nou ap bezwen. Donk, mwen panse m pale twòp, ban mwen pase byen rapid pou m al fè kèk egzanp ansanm avèk nou. Nou wè pèz sa, m kwè se parèy li mwen mete pou nou nan, se parèy li menm mwen mete pou nou nan ekipman mwen te ba nou pou nou achte a. Premye sa nou ap fè, nou ap turn li on. Nou peze kote ki ekri on nan, nou ouvri. Lè li on, li parèt konsa. Li genyen premye sa ki se kote ki make UNIT a, ki koresponn avèk inite, se lè w vle chanje l. Pa egzanp la, m pa konn, ban m wè si nou wè l byen. Ya, nou wè l byen. Li tou parèt, li montre nou li ka, aktyèlman li kapab pran liv ansanm avèk ons. Se pa sa yo nou bezwen. Nou bezwen de preferans gram. Donk nou ap peze kote ki ekri inite a, mililit parèt anvan. Nou avanse toujou, nou avanse jiskaske nou wè gram ekri ladan. Nou wè kote gram nan ekri la. Men li la. Piske se gram nan mwen bezwen, mwen pral kòmanse pran pwa engredyan m genyen. Nou genyen, premyèman, sa se myèl an poud. Se li menm mwen pral pran pwa ansanm avèk nou. Kounye la, ki si se yon goblè, si se yon cup oubyen yon bòl w ap itilize, ou depoze l sou pèz la. Ou wè pandan m annik depoze l sou pèz la, li gentan ekri 87. 87 sa, se pwa sa li ye. Se pwa sa m depoze sou li a. Nou wè? Èske nou wè? Donk se pwa l li ye. Pou mwen kapab rive netralize pwa sa, pou l pa konte nan pwa engredyan mwen an, sa gen 2. Kote ki ekri tare 1 an, se pou pi gwo pati a. Lè mwen annik peze sou li, li ap vin egal a 0. Si mwen t ap peze la tou, pèz mwen an gen 2 kote, nou wè? Kou m mete sa sou li, li pran pwa tou paske li gen 2 kote. Men nou ap itilize sa sèlman pou pi fasil. Donk m ap retire sa sou li. Sa vle di kounye a li pa gen pwa, resipyan aliminyòm sa m depoze sou li a, li pa gen pwa l, li pa gen pwa cup la. Mwen depoze l sou li. Mwen pral pran engredyan, mwen mete l ladan l lantman. Epi nou pral wè, li pral kòmanse kontabilize. Mwen depoze l ladan l. Wè mwen mete ladan l, li di mwen gen 13 gram. Si m vle plis toujou, mwen mete ladan l toujou. Li di mwen gen 18 gram. 18 gram sa mwen jwenn la, li se pwa myèl an poud la sèlman. Li pa gen pwa cup aliminyòm sa ladan l. Li pa gen pwa resipyan an aliminyòm sa, paske mwen te gentan peze tare lan, ki fè mwen netralize l, ki fè mwen fè pwa resipyan aliminyòm nan vin egal a 0. M pa konnen si nou konprann, ban mwen kòmanse pou nou. Mwen te peze tare 1 an, ki se espas sa, se li menm, e pou li l koresponn. Li vin fè resipyan vin egal a 0. Nou wè kantite m sot jwenn nan? Si m repeze l ankò, li vin egal a 0. Nenpòt sa mwen vin ajoute a, kèlkeswa sa m ta vin ajoute ladan l lan, se pwa sa m ajoute a l ap vin ye. Wè m depoze plim nan sou li la? Ebyen, pwa nou wè ki egal a 9 gram sa, li koresponn avèk pwa plim nan sèlman. Li pa gen pwa resipyan aliminyòm nan, li pa gen pwa myèl an poud la ladan l. Èske nou wè? Ok. Nou ap pran yon lòt egzanp ankò pou m ka make sure nou byen konprann. An nou di kounye la, ban m peze sa pou m retire pwa sa. Mwen depoze cup sa sou li. Èske nou wè? Mwen depoze l sou li. Kounye a, otomatikman m peze tare lan ankò, li ap vin egal a 0. Sa vle di pwa sa gentan netralize. Nenpòt sa m met ladan l. Ann di pa egzanp mwen mete moso baz savon sa ladan l. Nou wè? Mwen mete sa yo ladan l. Pwa ki ladan l lan kounye a, se pwa baz savon an mwen mete a ki egal a 114 gram. Mwen gentan netralize pwa resipyan an plastik blan ki sou li a. Mwen netralize l deja. An nou pran yon lòt egzanp ankò. Mwen ap toujou peze tare lan pou mwen ka mete l a 0. An nou di mwen depoze lòt ti cup pi piti aliminyòm sa sou li. Li ban m 59. 59 la, se pwa sa li ye. Se pwa cup aliminyòm nan. Mwen peze tare lan ankò, li ap vin ban mwen 0. Nenpòt sa mwen vide ladan l la, ann pran, ann di dlo sa. Mwen vide ladan l. Se pwa dlo a. Donk 24 gram sa mwen jwenn la, se 24 gram pou dlo sa sèlman li ye. Li pa gen pwa resipyan aliminyòm nan ladan l. Nou kapab pran lòt egzanp ankò. Ann nou pran yon lòt egzanp. Menm jan pou sa ki tou piti a la. Li egal a 37 gram. Pwa sa, se pwa, nou wè? Se pwa enbikè ki aliminyòm nan li ye. Kou mwen peze kote ki ekri tar lan, tar 1 nan ki koresponn a gwo pati sa, li egal a 0. Nenpòt sa m vide ladan l lan, e te mèt lwil esansyèl, e te mèt yon, se te mèt lwil nenpòt sa l ye a. Sa m mete ladan l lan, se pwa li ap ye. Ann gade. M ap pran lwil esansyèl sa a, mwen vide ladan. Donk, 11 gram sa a mwen jwenn nan, se 11 gram lwil esansyèl peppermint lan li ye. Li pa gen pwa bikè an fayans lan ladan l. Donk, èske nou wè byen? Donk, se konsa ou rive pran pwa engredyan yo ansanm avèk presizyon. Epi pou aprann konn kijan pou fonksyone ansanm avèk pèz la, m kwè y ap voye yon gid ba ou, l ap gen yon ti liv ladan l, li ti liv ki ladan l lan pou w kapab pi byen konprann li. W ap toujou wè kote ki ekri on, off. Se ladan l li ouvri, se ladan lè w fini w ap fèmen l tou. Kote sa ka rive yo ekri l yon lòt fason, depandan de ki pèz ou genyen, men kòm ou wè videyo a nan sa, si w te kapab jwenn youn ki menm jan avèk li oubyen ki apeprè menm jan avè l, l ap pèmèt ou pi byen konprann li. Men l ap fasil pou w itilize. Tar lan se li menm ki pèmèt ou netralize pwa a lè w fin mete l pou w kapab kontinye pran pwa lòt engredyan yo. Epi, kote ki make inite a, se pou w kapab switch. Pa egzanp, la li an kilogram, si m peze l ankò, li vin an liv. Mwen peze l ankò, li vin an ons. Mwen peze l, li vin ban mwen ons liv. Li vin ban mwen mililit. Si m peze l ankò, li vin ban mwen gram. Donk, se konsa. Ok.